Hey buddy! Anpil nan nou menm toujou ap poze m kesyon sa. Kisa w fè pou foto w pa janm flou? Ki teknik ou itilize? Kisa m ka fè pou foto m pa janm flou? Ou byen tonbe. M pote nan videyo sa pou ou 4 astis ou kapab itilize pou sa pa janm fèt ankò. San pale anpil, ann al nan videyo a. Premye bagay, metrize règ de tiers. Règ de tiers lan se kisa? Se byen plase sa w vle fè parèt la nan foto a. Alò se byen kadre, byen kadre sa w vle montre atravè foto w la. Sant denterè foto a se kisa? Se 4 kwen kote lin orizontal avèk vètikal yo kwaze. Ou sipoze plase sijè w la nan youn la, sou youn ladan yo. Pou kapab bay foto a vi. E sitou li bay foto a, epi e sitou bay foto a lè pou l respire. Ann pran egzanp si se te yon foto, si te pou yon pòtrè pou yon moun, le pli souvan ou kadre, ou kite espas kote rega moun nan bay la. Sa vle di kote moun nan ap gade a, ou kite espas la. E ou byen kadre, ou pozisyone moun ou an. Dezyèm bagay lan se triangle d'exposition. Triangle d'exposition se kisa? Se ISO, se aperture oubyen ouverture diaphragme lan ki se sa ki jere afè flou an avèk vitès. N ap kòmanse pa ISO a. ISO a se kisa? ISO a se sansibilite kaptè ou a avèk limyè la. ISO a, sa depann de ki kamera w ap itilize, li konn kòmanse de 100 a 6400, dèfwa li konn kòmanse nan 50. Toutan kamera w la pi avanse, li pi pwofesyonèl, ap gen yon kantite ISO ki pi wo. Alò, kòman w itilize ISO a? ISO a, toutan ou nan yon espas ki gen bas limyè, ogmante ISO a. Atansyon, toutan w ap ogmante ISO a, imaj ou a ap krame. Sa vle di l ap plen gren. Kidonk, toujou gade ISO w le pli ba posib. Toujou kenbe ISO w le pli ba posib. Si w ap fè foto lajounen, ISO w dwe toujou 100. Si kamera w gen 50, 50. Kounye a, ann pran aperture la. Aperture lan se kisa? Aperture lan se li ki jere kesyon flou nan imaj la. Li nimewote de 1.2, gen ki pi ba ke sa toujou, 1.2 jiska F32. Li jere kesyon flou. Si w ap fè pòtrè, m konseye w regle l a la rigueur de 3, 3.5. 3.5 F4 si w a leksteryè w ap fè foto. Nan studio ou ka F8, F7, F6. Ou kapab gen yon nètete ki ekstrèmeman nòmal. Pou nenpòt kote ou fokis, imaj ou toujou nèt. Si w ap fè pòtrè atistik, li ka 1.2, 1.4. Men si w bezwen nètete lan, pe enpòt kote ou fokis, ou fokis sou nen, ou fokis sou je, ou vle toujou gen yon bon nètete, 3.5 F4 se aperture nòmal pou fè yon foto, pou pa gen dout sou fokis la. N ap pran vitès la. Vitès la li menm, li soti de 30 segond a 1 sur 8000. Si w bezwen yon foto ki nèt, pafètman nèt, e vitès 1 sur 200, 1 200èm de segond, se nòmal pou kapte yon mouvman ki pa twò rapid. E menm si moun ap bouje, avèk kamera ou pap genyen okenn dout. Sof si w ap fè foto spò ki gen mouvman rapid rapid. Alò, konsèy pa m, si w vle gen yon imaj ki nèt, pi ba posib, se 1 160èm de segond, 1 200èm de segond. La ou sa se nòmal. Konsèy pa m sou lens n ap itilize. Mwen menm, pèsonèlman, m renmen sèvi avèk lens fiks. M pa renmen sèvi avèk objektif zoom. Objektif ki gen zoom yo, sitou sa ki pa pwofesyonèl yo, yo gen yon tandans, depi w an bas limyè epi ou eseye fè yon ti zoom, nenpòt ti mouvman avèk men an, ou si w ap gen flou, imaj ou ap flou, pe enpòt. Alò, konsèy pa m pou ou, upgrade. Si w pa gen, si bidjè w pa anpil, yon 50 milimèt kapab fè afè a. 50 milimèt la, w ap fè yon pakèt bagay avèk 50 milimèt. Kidonk, upgrade. Men yon ti teknik ou kapab itilize lè w ap fè priz yo. Sa li pa depann de reglaj yo non, li depann de ou menm. Teknik lan se kisa? Lè w ap fè kapti lan, ou eseye kenbe souf ou. Ou kenbe souf ou, epi ou deklanche. Imedyatman ou fin deklanche, ou lage souf. Se si, a 95 pousan, p ap gen okenn flou de bouje. Paske imedyatman ou kenbe souf ou. San w pa koagile. Pa gen le mwend mouvman ki fèt ki pou ta pètibe kapti ou a. Ou kenbe souf ou. Ou deklanche. Ou lage souf ou. Al eseye l, w a ban mwen nouvèl. Paske mwen menm jwenn rezilta ladan l. Ok guys. Aprè ou fin fè yon foto, ou konnen pa gen moun ki pafè, epi lè w rive lakay ou, ou rann ou kont foto ou sipoze remèt la, grenn sa ki sanse endispansab la, li gen yon ti foulout bouje. Sa konn rive m tou, m pral ba w yon ti teknik nan pòs pwodiksyon ou ka jere aprè. Ann al nan òdinatè a. Ok, pou n fè sa, ann di ke sa se foto nou an. Ann al nan Photoshop. Nou pral mete foto a nan Photoshop pou nou ka ajiste focus la, pou nou ka ajiste sharpness la. Ok, n ap ouvè l nan camera raw pou nou ajiste sharpness la. Sa depan de ki vèsyon Photoshop w ap itilize. Sa m ap itilize a se 2023. Ou ale nan detay, sharpness. Pou ka wè efè a, w ap zoome sou imaj la. W ap wè otan w ap ajoute l, foto a vin pi nèt. Gen gren k ap ajoute tou. So, pa abize w twòp de li menm. Mete l nan yon nivo ou wè ki plizoumwen, jis pou ka sove nètete ou te rate a. E lè w santi l ok, ou just save, ou di ok. Boom, se fini. An gwo se sa. Ann gade avan, aprè. Aprè. Sa vle di la gen anpil chans pou rejwenn sa w te rate a pandan sesyon foto a. Mèsi guys paske nou rete jis nan fen videyo a. M espere ti videyo sa te ede nou anpil. Si n gen kesyon kite yo nan kòmantè a. Pa bliye subscribe se konsa w ka sipòte nou. Like. Epi tout sa w pa konprann kite yon kòmantè. N ap reponn ou. E si w ta renmen nou fè yon videyo pou ou tou. Paske se pou sa nou la guys. Ann grandi ansanm.